jounalis lan vini. Ban m reba nou lis lan ankò. Kèlke moun nan lis lan, paske nou pa gen tout rès moun yo. E yo gen pou yo vini. Paske verite pa konn kache. Ou te mèt pran verite, ou rantre l nan yon tou, l ap sòti. Gracia Delva, kontra 30 an, 86 milyon. Charles Desmarades, kontra 30 an, 34 milyon. Mona Targret, kontra de 30 an, 34 milyon. Fritz Gérald, Montana, ki bezwen prezidan Dayiti, 95 milyon, kontra 44 an. Justin Latortue, kontra 35 an, 85 milyon. Calmira Cantave, kontra 20 an, 108 milyon. Yves Emmanuel Audeclair, kontra 40 an, 74 milyon. Genès Pierre, ansyen direktè ONA, kontra 40 an, 84 milyon. Jacob Latortue, kontra 30 an, 101 milyon. Boss Jean Pierre, kontra 35 an, 21 milyon. Woodley Guide, kontra 30 an, lajan 27 milyon. Rachel Delay, kontra 30 an, 44 milyon. Kacher Cherfils, kontra 30 an, 25 milyon. Magalie Habitant, ke pèp lan rate an, kontra 35 an, 180 milyon. Fritz Jean Louis, sa k t al chèche mèsenè yo nan bèl ti machin flanban nèf ke Magalie Habitant t achte ba li an, kontra 32 an, 150 milyon. Séphirin Ardouin nan Palè Nasyonal lan, kontra 44 an, 150 milyon. Nahom Dorvil, chèf kabinè sou Jojo an, 40 an, kontra 40 an, 350 milyon. Kòm mwen di w, nèg sa a, Nahom Dorvil lan, li konn prezidan Jovenel Moïse de A a Z, de Z anba, de O anba, de sou kote, de nan mitan, vire, lanvè, tounen. Pa gon bagay k ap pase Ayiti ke l pa konnen. M repete l ankò, pa gon bagay k ap pase Ayiti ke li pa konnen. Rony Celestin, kontra 40 an, 250 milyon. Josué Pierre Louis, kontra 30 an, 23 milyon. Et le dernier, non le moindre pour le moment, Réginald Boulos, ki te pran 130 milyon deja nan ONAPAM, ONA ke yo fòme pou tèt yo an, ONA ke yo mete direktè pa yo an ladann nan, l ap touche 700 milyon dola avi. Sa li menm li pa gen kontra non, se avi sou do pèp ayisyen an. Alò si n ap fè revolisyon, konn kòman n ap fè revolisyon an, konn nan ki direksyon n ap met revolisyon an. Mwen salye w jounalis mwen an. E toutafè, bonjou, bonjou madam Sarah.